Hi guys, jodi a m deside fè yon ti vlog pou nou. M gen anpil moun ki vini kote m jodi a. So m ap fè yon ti vlog, yon ti vlog tou piti, ok? Men premye madanm nan. Jodi a se fèt madanm sa a. N ap gade la. Elle paraît plus grand que moi, men m pi gran pase l. M pi gran, m pi gran. M pi kout, se vre, men m pi gran. Men lòt madanm nan. Hi. That is Island. M avan yo kite fèt li. M pi gran pase l toujou. This is my little daughter, you guys. My baby girl. Men lòt madanm nan. Hi. Lolo. Sè a k ap fè manje pou nou jodi a. Men bon vyann sè a gentan prepare pou fè manje. Men lòt madanm nan. Tessie. Hi. Guys, m pi gran pase l toujou. I'm just happy. M pi gran pase tout moun isi a. Men lòt madanm nan. Bon, bon, bon. Ketou. Matant limyè, wi. Anpil madanm, wi. Anpil madanm ki vin wè m jodi a. Gad cheve m, timoun, cheve m bèl anpil, cheve m bèl, tout an bèl. Matant limyè, wi. On dansè, danseuse, danseuse. Yon danseuse. Fi a konn chante, l konn danse. Kounye a la, m montre nou yon mesye. Men mesye an, sa mesye sa ki avèk nou jodi a. Gade, gade figi nou byen, timoun. Oops, sorry. Nou pa sanble. Retire men nan figi m. Nou pa sanble. Nou pa sanble. C'est mon frère. Eh papa. Fè manje a non. Yes. It's. Look at this. Sèvant lan pral fè. And it tastes good. Di m ki manje ou pral fè. Chicken buffalo. Eh papa. Wouy! Bon, antouka, kounye a nou pral fè manje a ansanm avèk mwen. Dlo m mete bouyi pou makawoni an, gen kawòt, pèsi, lwil, sèl, etc. E medam yo ap rache zonyon, pwavon, lay pou makawoni an. Nou kòmanse. Makawoni an gentan bouyi, silvouplè. Makawoni an gentan bouyi. Pat tomat. M pa raple m si m te gentan mete lay la non, men kanmenm, li ladann, lay la ladann. E sa se dlo vyann nan, dlo poul lan nou mete pou fè makawoni an. Vrèman bon. Bon bagay. E mentnan n ap ajoute makawoni an. Mentnan, n ap melanje yo tout ansanm. Byen melanje. Regardez ça, mes amis. Regardez ça. Kounye a, sa se sou barbecue sauce. Nou pral prepare sòs buffalo an. Nou mete dlo poul lan, barbecue sauce epi siwo myèl. Piga nou di, oh, siwo myèl nan vyann, siwo myèl nan vyann. Yeah, se pa yon pwoblèm, li te vrèman bon. Siwo myèl la, se yon nesesite pou buffalo chicken. Epi anpil piman, ok. Anpil piman. Byen ke m pa twò renmen piman non, men se non resèt lan sa. Epi men medam yo ki kouche an atandan mwen menm avèk Lolo ap fè manje a. Yo byen enstale yo, y ap tann. Men Lolo. Fanm renmen goute, wa bouch li ke t ap moulen. Fanm renmen goute. E vwala men vyann yo. Byen prepare, byen gou. Kounye a la nou pral pase yo, byen kouvri yo avèk sòs buffalo a pou fini. Se yon resèt vrèman, vrèman fasil e li vrèman bon. Vrèman, vrèman bon. Ou kapab sèvi l ansanm avèk bannann fri, pòmdetè fri, makawoni, etc. Nou menm nou sèvi l avèk makawoni an. Ok. Epi men li. Oh la la. Ouh. Men manje an. E manje a sèvi. Men moun yo k ap manje kounye a. vrèman, vrèman bon. M fè videyo. Kòman swe? Hey! Woz, wi. Men se woz swe l chach. Gade, li bouzen li fèt. Kisa Maggie ka di bouzen li fèt, li pa ka ede dekoule tou. Ou lakay nou ye? Lakay nou ye. E nou vin lakay mwen. Ou va fè sa? Èske ou va fè sa? Dlo rense. Epi kounya, nou t ap fè foto pou Carline. Jodi a se fèt li. Li vrèman bèl, vrèman klere. Bye bye! E medam yo ale kounya, ti frè m nan ki t ap kondwi yo. Nou te pase yon bon moman e m te kontan fè ti vlog sa pou nou, ok? Bizou! Mwa!